E kabann nan di, e twalèt lan se la l kaka la l manje, e twalèt lan se fèt an fè, kabann nan pa gen dra bouboul, se nan yon 5 etwal ou ye bouboul. Li tounen nan Boulos. Mesye medya ayisyen yo te di se paske yo pa t genyen e yo pa te genyen e enfòmasyon sou Boulos, se sa k fè yo pa t ka pale, enfòmasyon pa t klè, se te yon pyè Boulos, sa Rod te di a, li pa t vrè Boulos la, se te rimè, kounye a la nou gen tout bagay. Boulos pran pwomosyon, Boulos soti nan mwayèn 2, Boulos antre nan sizyèm segondè, li tou pase nan twazyèm, Boulos gentan nan filo. Paske depi w tonbe nan men federal, se nan filo w tonbe. Ebyen, depi w nan federal, ou nan reponn zak kriminèl, akizasyon kriminèl. Sa vle di, Boulboul, ti bouboul nou an, yè swa, m chache sou Amazon, m pa ka jwenn yon bwat moustik. Paske nèg Gonayiv yo genlè pran tout moustik yo. Mwen ta voye yon bwat moustik pou Boulos, Boulos ap plenyen e kabann nan di, e twalèt lan se la l kaka la l manje, e twalèt lan se fèt an fè, kabann nan pa gen dra bouboul, se nan yon 5.